Mon amour, m ap pale avè w, manmi chérie. Ann al ban m vye kraze a non. M te gentan pase pwa deja wi. Oh, kòman pase pwa Waki? Ah chérie, wè pwa a prèske kwit la. Ann ale manmi. Ann ale. Oh. Ann ale, ann ale chérie. M pap touye w chérie, m pap touye w. 45 segond oubyen inèdtan ap bon. Sa misye di la? M pa konprann. Ben ok. Ann ale chérie. Men m yon mesaj telefòn. Kiyès ki Jessica? M pa konnen non. Oh, bon men l di cheri m anvi w epi w ap di w pa konnen. Cheri lè w ay kraze m pa konn kiyès ki Jessica. Enmède l! Pa enmen, pa enmède l! Cheri se jan m di w la, m pa konn kiyès ki Jessica non cheri. Cheri pwa gentan kwit wi la. Ebyen kiyès ki te ba l nimewo a? Ah cheri bon m di w. E m pale w silvouplè resan. Oh patnè m. Patnè m. Ou rekonèt yon ti dam yo rele Jessica? Ki se madanm Waki? Jessica, Jessica. Mwen konnen Jessica wi. Se pa madanm li? Non, Jessica pa madanm Waki non. M kwè, m sonje. Men sa m t ap di a. M sonje lòt jou m soti a Waki epi Jessica voye nimewo a. Nan fòse m te ka di Waki bay nimewo a, Jessica tonbe poze l ap ofri Waki kòb. Waki menm pa konnen. Ou wè sa m t ap di w la? Ou serye resan? Ou wè sa m t ap di w la? Ou pa vle kwè m, ou pa vle kwè mari w. Reyalite a m ba w l di m pa serye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo, Waki m ale w. Kiyès ki Jessica? Mesi.